Men nan mouda w. Zoe, sa gen la? Ah, lajan fèt deja. Kòb la fèt deja, man. Sa gen la, frè? Kote w ye la? Lajan. Monchè, si m montre w kote m ye la, yon bagay terib la. Donk m sòti deyò, m montre w, e, m montre w. Lajan fèt deja, wi. Lajan fèt deja. Oh, bèl bagay! Bèl bagay! Mete pou egri yo, mete pou egri yo, frè m. E, yo pa rele w bòs pou anyen, non. Yo pa rele w bòs pou anyen, non. Oh! Bon, kot Donald Trump nou ye la? Lajan fèt deja. Ey, yo pral di e dyòlè w ap fè, wi, menn. Non, men verite, bon, ou konnen, bon, Haitian Fresh, men nan mouda w, men bagay yo la. Ey, ey, yo pa rele w bòs pou anyen, papa. Ah, monchè, gade, lajan fèt deja, gade anba, gade anba, gade anba. Ti bato, bagay. Oh, bon, bèl bagay, bèl bagay. Ou konn bagay yo, nou renmen bèl bagay nou menm. Lajan fèt deja, kòb la fèt deja. E bon, e Bondye ki ba ou l, Bondye ki ba ou l. Gras a Dye, fò m di w ke nou la, la, n ap trip la, ou konn bagay yo, ou konn. Se konsa sa ye la. Kòman w ye la bò kote pa w la? Ah, m bon man, m blessed man, m blessed man. M wè sa, w ap fè lòbèy. M ap just relax kò m, ou konprann? M ap travay sou mizik, ap just relax. E sa l ye, kòman Blizon ye la? Li la, misye byen, li alèz. Bon bagay, m wè sa wi, misye, figi misye fè tete, misye fre nèt wi. L alèz, l alèz men, misye konprann, misye, but, misye travay di pou kont li. Monchè, konsa li te gen non deja, moun bliye. E pa anyen m ap fè, n ap travay kankou frè. Nou just ap pran sa nou ka fè ansanm epi n ap fè l vin pi wo, that's it. Bon bagay, bon bagay, man. Bon bagay, bon bagay. Men mwen m nan karantèn la, mwen West Palm Beach, n ap enjoy nou konn bagay yo. Bèl a, a monchè. Kòb la fèt deja. E sa t rele, e sa t rele lavi a, wi, man. E konsa l ye, e konsa l ye, man. Sa gen la, frè. Monchè, ou konnen, man, nou la, n ap di moun yo pou yo pran de prekosyon, epi pou yo enjoy yo, pou yo kite ke e sitiyasyon ba yo la, wè n ap ba yo pwoblèm, paske one life to live, man, depi w mouri, ou fini, man, se sou tè a pou w fè sa w ap fè a la. Ah, bay se, si bagay sa vini, lakay mwen pou l vin pran m. M pa al okenn kote. M dakò avè w, papa. Mwen menm la, monchè, nou nan kache. Bon, menm savon, si m benyen savon, m al benyen ak yon lòt savon. M pa pè anyen. Men bon verite, nèg ki gen kòb toujou, nèg ki gen kòb toujou pè mouri, papa. Nèg ki gen kòb pè mouri, paske si n mouri la, l p ap bon. Nan, nan, te m di w, te m di w, m pral ba w verite de sa. Mwen menm, m kwè Bondye. So, lè w kwè nan Bondye, ou pa ka pè mouri. Paske lavi sa, se sa Satan. E sa ki pa bon. So, men, so kingdom mwen, se nan syèl li ye. So, m pa pè. M pa vle, men m pa pè. M dakò, m dakò, m dakò. Paske si Bondye, si e Bondye nou renmen, e Bondye nou pral wè si yon bagay rive nou. Poukisa pou pè al wè papa w? Monchè, m pa ka konprann bagay sa. Gen yon bann kretyen ki kwè nan Bondye, men yo pè mouri. Se yon pwoblèm, wi, bagay sa, gwo bagay w di la. Yeah, kòmsi tout moun vle fè kòb, yo pa vle travay. E menm bagay la. Tout moun, kòmsi sa w fèk moutre nou la, sa w fèk moutre nou la, li pa t fèt pou kont li. Ou travay di pou sa. So, pifò moun, pifò moun, men sa y ap wè. Men, lè m wè sa, ou konn sa m wè lè yo moutre m bagay sa, m di, wè, m kontan m wè Ayisyen ap dòmi byen, ap viv byen. Men pifò Ayisyen, yo pral desann ou. Yo pral dèyè wè, oh, sa l ap fè la, sa e pa pou li, sa e pou, yo pral, fò yo chèche yon rezon pou yo desann ou, frè m. Men menm lè m gade moun, m wè sa k bon nan kè yo. M pa wè sa k mal at all. Ou konprann? Si Men li toujou bon, moun ki gen, wè, moun ki gen toujou kòmsi, wè, moun ki gen toujou renmen wè moun ki gen. Se kòmsi, e, ou wè, gen Ayisyen k ap di, oh, oh, bagay kòmsi lè w mouri ou pa pral anyen, se paske moun ki pa gen. Milyonè pa janm pale e milyonè mal. Yo di w an fransè, m pral ba w la an fransè. Sonje lè w te vin nan show m nan, ou te di m, ah, misye ap pale an fransè, m ap ba w li an fransè, m ap gade l an kreyòl. Fransè w gen an? E bon fransè a, e papa. Ah, m t ap gade w konsa nan show la. Sa misye ap di la, m pa menm ka reponn bagay sa. Ou vin ban fransè radyo a, wi. Ou ban m fransè radyo nan radyo a. Mwen, m ap ba w ti fransè a, m ap tradui l pou w an kreyòl. Bon, an anglè a, ou ka di l an anglè. Yo di an fransè, les gens riches, ban mwen. Les gens riches parlent des projets. Les gens pauvres parlent des gens. Yo di moun ki rich, yo pale w de pwojè. Yo gen pwojè pou m fè dis, fè dat. Men moun ki pòv, y ap pale w de moun. Ah, ou pa wè Haitian Fresh, ou pa wè Blaze One, ou pa wè Bossman, ou pa wè Boxer Aberman. Se kòmsi yo toujou ap pale w. M te al sou yon tab, avèk nou de te Ayisyen. Tout lòt moun yo se yon bann lòt nasyon, menn. Moun yo gen kòb. E nou te pi pòv sou tab la. Monchè, w konnen nou fè nenpòt 3 zèdtan chita n ap manje nan yon restoran. Moun yo pa janm pale de moun, menn. Yo jis pale, ah, m ta renmen achte 5 kondo, m ta renmen achte tèl bagay, m ap bati kay. Men moun yo, tout tan w monte pi wo, konvèsasyon an gen an li pi wo. Sa vle di, lè w chita avèk moun k ap pale w de moun, moun nan pale w de moun mal. Men lè moun nan kòmsi gen lajan, l pale w de money, business. Te m di w, sa w di a e vre menm paske, ou konprann, men menm se yon moun, m rich nan Bondye, m pa rich nan kòb, m rich nan Bondye. Ou konprann, kòmsi moun ka wè, kòmsi gen yon bann pastè ki gen avyon, ki gen bèl kay. E pa vre? Kòman pastè yo fè kòb yo? Nan legliz, nan gwo legliz yo. Alright? So, si pastè ka gen avyon, ka gen bèl machin, ka gen Rolex, poukisa menm avè w pa ka gen l pou moun pa rayi nou? Ou konprann? Lè Bondye, lè w travay di pou yon bagay, ou ka fè sa w vle avè l, frè m. Paske si yon moun wè m, si yon moun wè, si yon moun wè menm avè w avèk yon Rolex, y ap rele nou dyòlè. Men menm, ou pa ka fè sa paske menm travay di. M travay di pou li. So m te bezwen yon Rolex, m achte l. Monchè, m sonje, m Vin non, gen lè yon moun ap rele w.